Baby, e pa jodi fèt mwen w pa ban m okenn kado. An ba mwen gen sa, konbyen fanm ou genyen? Oh bebe, konsa menm, mwen pale de kado sa, kote w pale de fanm ankò? Oh, sa m konnen. Antouka bebe, m pa gen okenn fanm, sèlman ou menm m gen. Sèlman ou gen? Ou si? Sèlman ou menm. M ta swete sa. E si w ta konnen m gen yon lòt, kisa w ap fè? Kisa m ap fè? Gen bagay ou pa di. Ann kite lè bagay la kòm ou di e sèlman ou genyen. Sèlman ou m genyen cheri. Antouka. Pèsòn lòt ankò. Bon ti madanm mwen, m pa gen lòt bebe. M renmen w anpil. Konnen m renmen w tou. M renmen w anpil cheri. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Paske bagay la pral grav. Fè m konprann. A kòman w ap pale? Cheri l di l pa bon. Sa m wè la? Kisa w pa konnen m nan? E nèg mwen ye wi. Kòman nèg? Nèg mwen. Bebe. Talè, talè, esplike m plis. Tande. M te konn wè l. Ou te konn wè m pa manyen m. Kòman w te konn wè m nan? Non, non. M ap pale avè w. Epi ou menm ban m tan pou m pale a nèg mwen. Pa fè m bagay sa. Ou vin di m a mari m pou m vin di bò tan pou m pale a nèg. Mande nèg, mande, kòm m tande nèg ou. Kisa k nèg ou? Cheri sa l ye pou ou? Tande m mande. Bebe, se yon moun ke m konn wè. Kòman se yon moun konn wè? Ou serye? Kòman w ap manyen nèg mwen? Cheri se pa nèg ou ok, se nèg mwen. Pa lonje dwèt nan figi m. Pa lonje dwèt ou nan figi m. Oh. Pèp ayisyen nou pral kriye. Cheri esplike m byen, m pa konprann bagay sa. Cheri, kisa w fè cheri? Paske bagay la pral grav. Mari m. Kot bag ou? Kot bag ou? Talè, poukisa nou pa kite diskisyon sa? M gon nèg kounya m pa ka pale de li, m tande kot bag li, kot sesi, kot seli. Ou wè sa? Se mari m. Cheri sa se nèg dous mwen ok. Mari m, li konn dòmi nan do m chak swa. Fèmen bouch ou pou m pale avè l kounya. Epi bon m di w bagay. Epi ou ka di m sa w ap fè la? Ou gon nèg epi e la l vin kanpe. Li ka mache li ka kote nan lari a. Esplike m sa w fè manzè la mwen menm. M poko janm konprann sa w ap di m nan la. M tande nèg. Mwen di sa se nèg mwen cheri. E poko janm pale avè m. Mwen di sa se nèg mwen. Atansyon pou pa pale avè m ou menm. Epi tou pa di m, pa di m, pa di m atansyon tande. Tande nèg w ap pale avè m. Pa di m atansyon. Sa k pase la li menm? Sa k pase la? Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Paske bagay la pral grav. Devan mari w talè, sa k mari w la? Jezi e pran m pran m kanpe la kou ti tèt nèg. Mari w fè vin kidnape mari m. E sa nou fè la menm? Mari w tou? Mari m ye cheri. Mande lè sa di yo mari l. Ou konn sa w pral fè mwen la cheri? Mari w, mari w. Wi mari m. Pa di mari m mari m. Pa di mari m mari m. Sa medam. Pa pale w menm nan. Sa se nèg mwen. Mwen la fò menm, mwen pale, pale, Fon ti bak cheri, fon ti bak. Bak. Se mari. Sa k mari w la menm, e mari m li ye cheri. M pa konprann nan kisa w pran la. Tande, tande, tande. Esplike m. Esplike m. Pase m pa ka konprann. Sa de medam sa yo. Sa w pral fè mwen la kounya la? Esplike m sa. Ok, tande. Sa, ou konn gad sa w vin mete anfas mwen. Ok, ok, banm esplike nou. Fè vin banm esplikasyon de sa k ap fèt la, paske mwen menm m pa bezwen esplikasyon. Bebe, tande, se avè m te kanpe anvan, l ap pase. Se akoz ou nan pale avè l ki koz tout sa vin repete la. Tande, fòk ou ka konprann mwen. Lè m rive la, Li se madanm ou? Wi, li se madanm mwen. Li se madanm ou. Non, bebe, l ap pase. E mwen menm, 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 menm. Ou pa, ok, bon, nou pa anyen. Tande. Nou pa anyen. Ok, tande. Lè m rive lakay m esplike w. Sa ou fè kò konsa? Mari moun nan mwen pou ap fè kò konsa? Lè m rive lakay m esplike w. Mari m cheri. Mari m cheri. Avè w ap vin di mari moun nan men, mari moun nan men. Epi mari moun nan men m ap vin fè postè la. Ok, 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 ok. Nou menm kote m pral fè postè. Ban m esplike w, ban m esplike w. Pa manyen m. Epi ou konn sa w pral fè la, m pa bezwen esplikasyon nan men w ankò la cheri. M pa bezwen esplikasyon nan men w. M ap degèpi nou cheri. Cheri, epi ban m lè pou m ba mari. Pou degèpi e ou ansanm avèk manmzèl k ap degèpi. Kiyès manmzèl la? Kiyès manmzèl la? Pa goumen, atansyon, atansyon, tande, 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 m pa nan bagay atansyon nan. Tande, tande. Ou konn sa w pral fè mwen? Ou konn sa w fè mwen menm? Kòm ou pa konnen, men avè l ou te anvan, tou dòmi lakay li an, lè w vini aswè w ap jwenn tout bagay ou yo deyò. Efektivman, l ap dòmi lakay. Lakay ou. Wi, lakay. Epi l gen kè ankò, wi. Li pa gen kè a. Wi, Èske nou pa wè? Ou pa eksplike la tou menm. Je chèch pou kanpe nan mitan nou la, ou di w eksplike. Apre sa, m ap pale.